Frè m ak sè m yo, òganizasyon sa pa gen pyès sipò. Jis se nou menm ki pase atravè li menm ke nou rekeyi dè don nan men fidèl yo, bò kote ke yo ye, epi elèv yo bò kote ke yo, pou ke nou kapab arive fè sa ke n ap fè a. Jis se yon òganizasyon a lon tèm. Sa ke n ap fè a se a lon tèm. Se pa yon sèl fwa, m panse ke se plizyè fwa ke n ap vini pou ke nou fè sa ke n ap fè nan lopital la bay moun ki nan nesesite yo. M panse ke se nan moman sa a tou n ap pwofite pou tout moun ki ta renmen ede jèn sa yo, se elèv sa yo k ap panse pou sosyete a. M panse ke se nan moman sa a nou kapab tou pwofite ede elèv sa yo pou yo kapab ede plis moun anndan sosyete a. Si jodi a nou vini, nou bay 5 moun, m panse ke demen, se ap yon gran plezi pou nou, pou nou bay 10 moun. De jou an jou, n ap kapab satisfè majorite moun anndan sosyete a. Paske jan konjonkti peyi sa prale a la, si youn pa panse pou lòt anndan sosyete a, m panse ke peyi a li menm, l ap fini. Se rezon sa ki fè nou la a maten an, e se rezon sa tou ki fè nou pran, e nou fè ti pale sa ansanm avèk nou, pou ke nou kapab eksplike nou ki jan de sakrifis ke nou fè nan lavi a pou nou kapab pote sipò nou bay moun ki nan lopital. Gen de fwa nou pase, direksyon nou pa resevwa nou. Yo menm fè santi ke Fè yon ti kenbe m pou m ka parèt, hein? Pou m ka parèt nan. Kouri al parèt. Konsèy pou nou avanse vè lavan. Se pou sa gen de legliz ki pase nan vil la, yo pa resevwa nou. Se pou sa gen de legliz ki pase, yo byen resevwa nou, paske sa n ap fè a se yon èv sosyal. M panse tout moun konprann kisa òganizasyon sa a ye nan vil Senmak atravè jodi a. Se OFERI, Òganizasyon Fratènèl des Écoliers à la rencontre des Incapables. Jis maten nou vin distribye kit ijyenik pou ke moun yo kapab fonksyone nan lopital la. M panse ke menm si yon moun te gen mwayen pou achte yon bak, atravè sa ke nou ba ou a, kòb sa a, w ap peye pou achte yon medikaman, pou mete sou pou achte yon medikaman anndan lopital la. M panse ke se trè enpòtan. E m panse ke tout moun la ka mete yo a la dispozisyon pou ke nou kapab distribiye kit ijyenik yo. Si yon moun ta vle poze nou yon kesyon pandan yon minit, nou kapab poze nou kesyon. Vin pran non baz. Yo! Vin pran, vin pran men. Bagay sa m te vin fè. Frè vini monchè, moun nan ap chache kote li chita. Trè bèl kesyon. Kisa se pa kòz malad yo ke nou fè? Ok. Malad yo, gen de moun ki malad la, gen de moun ki pa ka mache, yo ka konprann sa. Men ban m di nou, nou ankò jèn, nou se yon gwoup elèv, nou p ap travay. M panse ke se kolaborasyon nou ki pèmèt nou la maten an. Men èske nou pa ta renmen pou ke tout elèv sa yo vin la chak mwa pou ke yo distribye kit ijyenik, pou ke yo ale atravè lòt kote ki gen nan sosyete a, pou yo kapab ede lòt moun, de jou an jou, pou yo kapab satisfè menm si se 5 pousan nan sosyete a, ke n ap ede. Se pou rezon sa a, nou kapab pran yon priz foto avèk moun nan, pou ke nou menm, antanke òganizasyon ekolye, nou genyen yon bagay ki di ke men travay ke n ap fè anndan sosyete a. Se paske elèv sa yo pa gen ase de mwayen e nou menm nou kapab bay plis moun anndan sosyete a. Nou ta anvi peye lekòl pou timoun anndan sosyete a ki pa ka al lekòl. Rezon fè nou a, si yon moun ta vle ban nou yon. Lekòl, òganizasyon, Nou kapab jwenn èd sa yo ki gras a si nou anndan sosyete a. Osi senp ke sa. Se pa yon foto ke nou pral fè pou nou al fè yon aktivite. Se antanke òganizasyon, nou pran le soin pou nou pale avèk nou, pou nou eksplike nou rezon e òganizasyon. Tout moun ta renmen pou ke nou ap ede plis moun. Men sa ke n ap fè a, se volonte nou. Se yon òganizasyon volontèman. Se pa yon kòb ke nou gen nan men nou. Se nou menm ki mete tèt nou ansanm avèk sa ki nou sanble pou nou kapab achte, pou nou kapab separe. Paske se devouman ke nou genyen pou nou fè sa n ap fè. Felisite nou pou aktivite nou gen E m sot swiv yon sòt de atelye de pawòl, èske òganizasyon sa li menm, èske si toutfwa li te òganize oubyen yon èd entènasyonal, èske l ap toujou sipòte moun ki lopital yo, ansanm ak moun ki nan prizon yo, ansanm ak timoun ki nan lari yo, pou bay kapasite paran kòm òfelen? Si toutfwa, li ta fè, li ta si, ok, se pa vle di, èske n ap toujou kenbe menm koutim nan, paske se konsa tout òganizasyon pa pase nan lemonn antye. Y al anba, y al sa yo vle, apre sa yo fè tèt ou. Ou konprann? Nou renmen sa, mwen ki pi jèn, bon, kòm nou pa renmen mwen, e bon, nou ka fè asi bèl. Ok? Kesyon pou poze w, kenbe, paske m dakò la, se sa li ye, nou ka voye moute pou nan radyo, nou ka fè 2009, men fòk nou pou mak, pou sou, pou make. Ou dwe voye mande kesyon. Dakò. Trè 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 bèl kesyon. Ok. Lanmou ke Bondye mete nan kè nou an, se yon lanmou natirèl. Se pa yon lanmou artifisyèl. Tande, menm nan kado a k ap bay la, nou p ap fè foto ankò. Tande, ann stop foto a. Pou ki lojik, se ke sa ke n ap fè a, nou fè l senp konsa, san foto. Moun yo gentan fè yon enpak, men mwen ta vle kòmsi pou yo te sou bout toujou. Paske gen moun ki pa renmen foto. Lè w poze yon sèl foto a, mwen gen kèk moun k ap bouche vizaj yo. N ap stop sa. Imaj yo gentan pran, ann kite l la toujou. Wè sa m di nou? Nou mèt fè l. Ok, m fèmen, m pral ban m fini fè sa pou m ka fèmen. M ta renmen fin anrejistre sa m fè jodi a. Pèp ayisyen se yon meyè pèp.